Yo, ou wè jan bagay yo ye kounya la menm. M pa gen pitye pou pè papa. Sa k vini an. Ou wè lontan menn, tankou m te konn jwenn menn, tankou si yon moun gen yon bagay la menn, m p ap manyen l, bagay sa yo. Yo, m pa di m pral vòlè l. Mwen di bagay yo twò konplike. Ou wè lendi an menn, yo ban m randevou nan yon biwo, m al depoze yon CV. Aprè yon semèn, yo rele m, yo di m, yo pa ka fè anyen pou mwen. M al yon lòt kote ankò, toujou menm bagay la. Yo, pwofesyonèl oblije ap pase mizè. Ou wè jan bagay yo ye la? Pa gen pitye. Lontan w te gen dwa jwenn ti bagay atè. Kounya pa gen sa. Kounya kokorat pa kite anyen pou vann. Monchè, sa yo vrèman. Ou wè mwen menm? Sèl sa m p ap fè kounya, m p ap vòlè, m p ap kidnape. Yon bòdèl te mèt te jounen mason an m te jwenn, m ap bat ou. Pase ba yo, bòdèl gen dwa vin pi di wi baz. Ou wè pandan w ap pale de sa menm. Pou leta peyi nou, se zam moun ta kenbe wi. Nèg yo konn sa y ap fè byen. Monchè, e si yo bay zam nan? Non, nou p ap kenbe l. Nou pa t gentan nan liy sa a, kèlkeswa djòb la, depi se pa vòlè, se pa kenbe zam bay, pa enkonplekse la non. Kisa w ap di konsa? Bon m di w m ap jere tout bagay. Ou pa konnen ki moun ki gen kontwòl lari a? M di w m ap jere sa deja. Pa enkyete w, ou konnen mwen menm se nèg ki respekte prensip mwen menm. Sa w ap fè tèt ou, w ap bay moun pwoblèm konsa? Oh oh! Ou pa ka kite sa non men. Se pa li a ye. Kiyès k ap pran l? Kiyès k ap pran l? Kòman kiyès k ap pran l? Kiyès k ap pran l? Gade sa l genyen menm. Yo. Pran l non, pran l non, pran l non. Si nèg la tounen menm, sa w fè la menm? Nèg la pa pran l monchè oh. Ki bagay sa? Yo. Sa w gade dèyè konsa? Si nèg la retounen. Si nèg la retounen menm, sa w fè la? Oh oh. Ou pa ka ouvri konsa non. Si nèg la gade nenpòt li pa wè nèg la. Ki bagay la menm? Sa k nan men w la? Men tout bagay yo toujou dan devan. M kite w a boutèy yo tande papa.